Hey, Blonde. Alo? Yes, listen. We just have this new contract, and the couple just celebrated their first anniversary yesterday. Yo te selebre premye anivèsè yo yè, men petèt se yon antrepriz kote l ap travay ki rele kèlkonk, ann tande pou n wè. M pa tèlman fò nan anglè non. And they need their house clean. Yo bezwen kay lan. Jodi an jou off mwen wi. Yes. Yo bezwen kay lan, yo bezwen kay lan pou l. Is there a way you can make it for me? I promise, I'll pay double. M pwomèt ou m ap peye w doub. And they out of town. They're coming back tomorrow and the house must be clean today. M konprann wi. Ok. And I'll have the pool guy there. Ok. Thank you so much. Please don't be late. Ok. Mèsi anpil. Bye bye. Silvouplè, pa an reta. Mèsi wi. Li di l vini alè. Mizik la kòmanse. Konble. E sa se D-Perfect k ap netwaye pisin, pisin lakay yo. Men 40 lan. Blondedy. Malgre m fè anpil eksperyans, m te toujou gon swaf ki pa janm etanche. Ah ok, malgre m fè anpil eksperyans, m te toujou gon swaf ki pa janm etanche. Sa se D-Perfect k ap pale la. Se, enben ok, D-Perfect. No etanche, no. M te panse m pa t gen. Kèt. M pa konprann non. Blondedy laj lan. Laj lan kòmanse ap parèt, ap antre serye la. W ap pran laj seryez la. Ti granmoun nan ap antre vle pa vle. Menm si l toujou bèl men. Chans, santi m te prèt pou mwen rese tonbe, abandone. De jenou kase. Oh my God. Vi sa, jan l fèt lan vrèman bèl. Blondedy anlè, sa se lakay yo. Blondedy anlè epi D-Perfect anba. La pandan l ap netwaye pisin nan. Kòm akò, jan yo lye nan mizik lan. Mwen m ap pale sou imaj sèlman. Jan yo lye nan mizik lan, y ap pale youn avèk lòt. Èske w konprann? Se yon dyalòg k ap fèt la. Dyalòg amourez. San nou pa pale, nou konekte. Wi, nou konekte. Nou konekte, moun yo konekte, wi. Moun yo konekte, wi. Selibatè, kòman n fè viv? Nan plede gade w san ti tan kanpe tou kole. Nan plede gade w. Moun yo ap viv lanmou yo la. Wi, nou tou kole. Premye fwa m konble, konble konsa. Premye fwa m konble, m konble konsa. Ok, lè se tou lè de moun yo k ap byen viv nan, nou ka remake nan, si sa se refren mizik lan, se yo tou lè de ki fè l ansanm. Premye fwa m jwenn lanmou sa, jwenn sa m t ap chèche a. Premye fwa m konble, konble. Gon e pa Blonde, Bedjine avèk Kadilak konn ban m ti refren sa yo. Epi Scandy avèk Mister Pass. Mwen renmen sa, ban m fè yon ti tounen l. Mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa. A tout rad sou yo. Oh my God. Kòman selibatè fè viv? Baby, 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 baby. Si w te konnen jan m t ap soufri, te panse mwen ak lanmou. Fanm nan still toujou, fanm nan still toujou gen anfòm li sou li. Malgre gen anpil moun ki toujou ap kritike, pale, k ap di se fo bouda, sesi sela, bouda plastik. Bon, je m'en fiche, bouda e pa bouda m li ye, men sa je m ap ban mwen an. Hey, Dani Show, poze w, poze w! Se fini, kounye w vini ou beni vi mwen. Baby, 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 baby. Si w te konn kijan. Oh, m renmen, m renmen look sa e. M renmen look sa e. Koulè cheval lan. Epi yo, se, moun yo fò tou. Ban m bat yon bravo pou nou. Moun yo fò tou. Moun ki responsab koze makiyaj, ki responsab koulè nan videyo a. Reyalizatè a tou, felisitasyon, bèl look, yo pran koulè cheval ki mache avèk rad lan. Bon, si se, sa pa bourik, sa petèt ka yon cheval. Yon cheval oubyen yon chwal, m pa konnen. Oh, yo rantre, yo rantre kounya, yo rantre, yo kite pisin nan tout rad mouye a sou yo, yo rantre anndan, ti bouji limen, yo retire bagay nan pye yo. Eh! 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 Gade tenten mesye. Oh, oh. Gade pwent tete Blon. Yo met 2 ti flè sou pwent tete Blondedy. Sa gade koze mesye, kisa nap vin fèm gad la? Oh oh! Oh wow! Se ala bèl bagay lè w legal, lè moun ou pou ou menn. Woy, gad on lanbe, gad on lanbe, gad on lanbe. Gad on lanbe, gad on lanbe, guys, gad on lanbe. Antouka, sa m ap gade a la, m renmen l. Sa m tande moun yo ap di gen pòno a. Ay, pòno la. Ay, bay pòno la. Pa fè sa, pa fè sa. Mwen sa m ap tande a la, m pa wè anyen k deranje. Pa gen anyen k deranje. Wouch, la m renmen look sa menn. Yo, imaj lan clean, abiman bèl, andwa kote y ap pran sèn sa. Oh my God. Sa look good man. M bat yon bravo pou nou. Sa look good man. Bèl imaj. Oh oh, li tou pwofite fè pwomosyon pou pwodwi l Blonde Light. Oh, Mikaben, sa se Mikaben. Ban m al chache ti memo sa pou m wè sa l di, hein. E talè. Ok, the Mikaben Luminary. Blondedy. Sa nou menm. Pa pale anglè twòp. Wow, lè fini tou. Ti piknik, ti bagay. Shit, man. Moun yo demoutre y ap viv, moun yo demoutre y ap viv. Bon, m pa konnen si se videyo a k moutre sa non, oubyen m pa konnen non. Si se yon bagay pèsonèl nou fè pou n pale de jan n ap byen viv, oubyen si se yon egzanp n ap pwojte, m swete li reyèl, nou konsa. Nan vrè vi an, nan vrè vi an, m swete n konsa. Men D-Perfect la genlè byen pran swen fanm nan tou mesye. Pa gen emisyon l pase l pap byen pale de li non. Antouka guys, e m panse videyo sa li sou chèn YouTube Blondedy Ferdinand. Al fin gade l. Al fin gade l sou chèn sou chanèl YouTube Blondedy Ferdinand, ba yo love lan. Apresye travay yo a, m panse yo merite l. S on bèl videyo, ok, sa se fen videyo a. S on bèl videyo li ye. Abone avèk yo, mwen m abone deja, m s on super fan e Blondedy Ferdinand. N ap kwaze nan lòt videyo, m renmen nou anpil.